M wè gen yon sèten Mendans lan k ap fè aktyalite sou rezo a, m tande se nèg Okap ki vin avè l e Okap mennen. Kibò? Moun Okap m konnen an. Swiv yon bagay byen, depi w wè ti bone sa nan tèt yon gason, kouri, kouri pa rete. Nèg Okap yo tou idantifye w avèk bone yo nan tèt yo. Pou w ka konprann sa yo vle di w la, se yon dans yo kreye. Yo gen yon jan w wè y ap sote, ou genlè pa pran sans dans lan. Gason m ta taye. Gason m ta taye. Gason m ta taye. Y ap douko, y ap foubi gason parèy yo, y ap met bone idantifyab. Epi y ap di w nèg Okap k ap mennen. Wi, nan fè masisi. Sa k pi bèl la menm, tout fanm Okap yo nan prete kilòt. Epi ti kilòt ki pi gwo kilòt pou yo e kilòt ki make sexy ki gen de bretèl anlè yo. Si w kwaze avèk 10 fanm Okap, w ap jwenn toule 10 mete kilòt a lans yo k make sexy yo. Se premye andeyò a wi m wè ki eklere. Wouch, nèg Okap yo ap kouche gason pou bone, medam yo menm ap prete kilòt sexy. Kaka. M annik fè sa m pale de Okap pou 1, pou 2 tout moun Okap pran lwa. Jodi a la a, se de Okap m pral pale ankò. Tout moun konnen Okap se yon bèl ti vil, bèl ti bagay, men moun k ap viv ladann yo k lèd. Videyo m te fè a, m te pale de Okap la. M pa t pale de tout moun ki ladann an jeneralman yo non. M te pale de nèg ti bone sa yo, nèg k ap met bone yo, ti masisi yo. Nèg sa yo, yo pa bezwen konn ki lè l ye pou yo drip. Solèy cho a wè yo drip. E pa nenpòt ti drip tou non. Gwo solèy cho a wè yo gwo wouj e blan nan mitan solèy la. Se pou tou nwèl yo, yo pral separe kado. Yo gon dènye mouvman ankò, lè y ap fè ti dans yo a, m tande dans Okap. Fann dèyè yo tou pat wè l rete. Yo gon fason ankò, depi w ap mande nèg la renmen yo gon jan yo di w ap fè bagay ake m, m ap peye w, m ap ba w kòb ou wi nèg. Lòt la menm gon jan l pral reponn ou. Ebyen m pa gen pwoblèm nèg, men si w kite moun ake isit konn koze sa nèg, m vann. Sa nèg gen isit? Depi w wè se yon gason Okap ki dezabòne a paj mwen an, masisi w ye. Wouch, Dexter Okap yo masisi. Kaka. Oh non Dibango, ou bay dezòd. Mèch lanp tèt anba sa yo ki nan tèt ou yo, m pap pran l nan men w. Kounya la, pou yon gason met yon dreadlocks nan tèt li pou kò l mou konsa, sa k pi bèl la, ti zo figi l anba dreadlocks la, tankou se zo bouda bourik ki pran ba bòkèt nan fant dèyè. Kisa? Kisa? Enhen, dèyè kiyès pou yo pa veye a Dibango? Wouch, Dibango nan madivin. L ap entèprete mizik Black Boy la, li pa chante an G menm non, tout pawòl yo soti mouye nan bouch li. M pa ka di w konsèy dami non sè m, konsèy pou tout marinad mouye yo. Rann mwen yon sèvis. Ah filtè poze w. Rann mwen yon sèvis sè m. Retire dreadlocks yo nan tèt ou, talè w tande w fè monga mete l tou. Wouch, marinad Dibango met dread. M pral ba w yon bèl ti mo damou. Gèt manman w. Gen de bagay ou kwaze nan lavi ou pa deside kenbe sekrè a pou kò w. Nou kanpe sou tout rezo yo, n ap plede di fanm Gonayiv pa konn fè manje. Ebyen defi fanm Pòtoprens yo pa konn fè lalo. Poukisa? W ap lèd wi devan ekran. Yè m nan lari m pase achte yon manje, s on bwat pwoblèm wi. M rive nan restoran m wè yo ban m meni. Lè m gade m wè lalo nan meni an. M mande lalo? Oh, moun yo vin ak yon bwat pwoblèm ban mwen pou m manje. Yo lage yon diri a pwa nan kòsaj mwen, yon ti bòl lalo. Sa pa janm anyen toujou non, e pwoblèm k ap vin dèyè ak piman. Sa k pi bèl la e ti dekorasyon yo. Ti zonyon, ti tomat, ti leti, kreson sou tèt lalo. Si w kwè m manti fanm Pòtoprens pa konn fè lalo, al mande tout imaj. Fèy nèt menm. Lè sa m al achte yon lalo menm. Nan restoran isi patnè m. Fèy nèt menn. Kòmsi sa w t fè la touye m menn. M manke vomi brother. Serye menn, m manke vomi menn. M oblije pran yon diri avèk legim menn. Oubyen, m bliye sa m te pran. Swa m te pran yon kabrit oubyen yon legim. Yo, m tèlman sezi baz. Sa w t fè la kòmsi just pran m menn. Yo, m manke vomi menn. Nou bezwen manje bon lalo al Latibonit. Ap vin nou mete tchanpan nan figi moun la. Wouch, yap met zonyon sou lalo. Bann kaka. Wè mwen menm map mande pou yo fon revolisyon sou WhatsApp pou yo met filtè sou apèl video yo. Gade la, Decoolboy bo gason men yon apèl video mwen avèl, gad pwoblèm.